Hello ma chérie, se avèk ou Mati, byenvini sou chanèl la, si ou menm se premye fwa ou ap gade videyo nou, yon gwo mèsi a chak grenn nan nou ki abone, ki kòmante, ki toujou pataje e ki toujou kite yon ti kòmantè pou nou, nou vrèman apresye sipò ou ok, jan ke ou deja remake, jodi an se yon kolab li ye, mwen vrèman kontan paske se premye kolaborasyon ke mwen menm mwen ap fè sou chanèl pèsonèl mwen an. Mwen te konn fè kolaborasyon, men se sou lòt chanèl ke mwen menm mwen genyen ansanm avèk Wisly an, men sou chanèl pèsonèl mwen an, se premye kolab ke mwen ap fè e m vrèman kontan avèk kiyès mwen ap fè kolab la, jan nou deja wè, se avèk Beauty and Brains Girls. M kwè nan pifò nan nou la, nou tout m te kapab di, nou konnen Flo, ok, Flo sou chanèl li, li pataje anpil, anpil bagay, ok, li bay konsèy, li pataje anpil kòmsi sou koup, mwen kwè Flo tèlman fè anpil bagay sou chanèl li a, m pa konn sa pou m di ankò. Li pataje, li fè manje tou, li pataje kèk konsèy kòmsi m sonje dènye videyo ke l t ap di kisa ke ou menm ou pa dwe mande yon gason, kesyon ou pa dwe poze yon gason, tou sa. Li gen anpil, plizyè ti videyo. Epi Flo tou li gen biznis, tou sa kote ke li konn ap prezante, mwen kwè nan biznis li an, li gen Edge Control, ki se pwodui cheve, epi tou li genyen, mwen kwè ke li gen lipstick, ya, mwen kwè ke li gen fa, tou sa. Anfen, jan m di nou an, Flo tèlman fè anpil bagay, m pa jwenn, m gen twòp bagay pou m di, epi m vin pa jwenn anyen pou m di. Nou konprann mwen, ya. Nou ap pataje avèk ou 10 bagay ke ou menm ou ta sipoze konnen avan ou manman, ok? Ya, m pa konn sa ke li pral pataje, epi mwen menm tou, li pa konn sa m pral pataje. M pa ka tann pou m wè videyo li a, pou m wè si y ap sanble ou dimwens tou si y ap diferan. Premye bagay la pou konnen, ma chérie, ou p ap genyen kòmsi 8 èdtan, yon full 8 èdtan, kòmsi ap dòmi ankò, ok? Epi se timoun nan ki pral depann de dòmi ou, sa vle di toutotan bebe a pa dòmi, ou p ap ka dòmi, epi si l leve, ou leve tou, ou p ap vrèman gen yon 8 èdtan pou dòmi long ankò, jiskaske timoun sa li menm li vrèman gen yon laj ki vrèman vrèman gran. Pou m di nou, kòmsi Denny pou jis kounya la, kòmsi li gen 5 mwa, m poko janm ka gen yon vrèman 6 èdtan ap dòmi. Men gen timoun nan yon sans ki dòmi pi bon ke lòt, men genyen tou ki, ya, yo pa twò dòmi, e Denny se youn nan moun sa yo, li pa twò twò dòmi. Epi lòt bagay ankò m sonje, kòmsi lè m te ansent, moun te toujou konn ap di mwen, pwofite dòmi, pwofite dòmi, pwofite dòmi. Men mwen te konnen se jis yo di m sa, epi m pa pral dòmi. Kòmsi m pa pral dòmi, m ka fè yon kèk semèn ou dimwens kèk mwa kote ke mwen menm mwen pa pral dòmi. Non! Jan m di nou an, Denny gen 5 mwa li still pa dòmi long, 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 ok? Donk, ya, avèti sa, tou konnen sa ke ou pa pral dòmi pou lontan ankò. Lontan se poul yo te rele m, men kounya la, tout poul vole, se nan yon sans lougawou m ye. Epi ma chérie, pa mande si ke ou te gen yon akouchman ki te difisil, waw! Kòmsi w ap vin gen yon dòmi lòske ou menm ou vin nan kay sa avèk bebe a, epi ti bebe a ap toujou leve de tanzantan. Se kòmsi m te gon epòk m te rete se tankou se yon zonbi ki t ap mache anndan kay la tèlman m te gon dòmi. Ya, anfen, gras a Dye mwen te gen manman m. Dèfwa, lòske bebe a ap fon ti dòmi, mwen fon ti dòmi tou, manman m te konn ap voye je pou mwen. Men si ou pa gen yon moun, atann ou avèk sa ke ou pa pral fè anpil tan dòmi ankò. Dezyèm bagay la se, w ap wè ke òmòn ou yo, yo ap chanje, kòmsi dèfwa w ap wè ke ou vini vrèman emosyonèl, w ap wè tou ou toujou nan yon sans dèfwa ou toujou swa fache, kòmsi ou vin. Òmòn ou yo vin devan dèyè, ou vin kòmsi dèfwa reyaji pou un rien e aprè kòmsi ou gen dwa di tèt mwen, waw, sa m sot fè la, poukisa m fè sa? Ok, ou gen dwa rete, ou jis fache, ou di mwens tou, ou on ti bagay fèt, epi ou, waw, ou vrèman emosyonèl, ou kriye, ou kontan. Sa yo rive souvan tou, lòske ou menm apre ou fin gen timoun, jan m di nou an, se òmòn ou yo ki vin chanje, yo vin tèt anba, epi ou menm ou jis reyaji pou nenpòt ti bagay. Epi gen moun kòmsi ki ka pa konprann ou, ki ka panse se avèk yo ou genyen, men se jis kòmsi sa rive san ke ou menm ou pa rann kont. Ok, donk toujou atann avèk sa. E mari m li menm, li te gentan konnen sa, li vrèman nan yon sans te sipòte mwen, epi ya li dèfwa lè m konn pa ka twò di l avèk kèk bagay, li toujou konn ap di m ok, m konprann ou, epi li di m, m konprann ou, se òmòn yo ki ap fè w sa, epi lè sa, li vin kòmsi fè m rann kont, epi ya, m on ti jan rilaks, ok. Sa ou menm ou kapab fè nan moman sa, eseye plis fè ti spò, eseye kòmsi tande mizik pou kapab rilaks ou, eseye li si ou renmen li tou, ya. Twazyèm bagay mes chéries, genyen yon timoun dèfwa kapab teste relasyon w, ok. Nan sans mwen pral di nou sa, se kòmsi dèfwa ou gen dwa kòmsi vle yon bagay pou timoun nan, sitou nan disiplin, ok, men se plis lè timoun sa kòmsi nan yon sans ap gran, menm timoun tou, sa nan yon sans kapab teste relasyon, w ap wè kòmsi ou menm avèk mari ou, nou pa, nou pral vin an dezakò avèk kèk bagay, ok, ou gen dwa vle sa pou timoun nan, epi mari w li menm li pa vle sa, li gen dwa vle sa, ou menm ou pa vle sa, nan yon sans, se nou menm ki pou mete tèt nou ansanm pou nou konnen epi pou nou kapab antann nou, ok, donk atann avèk sa pou lè sa rive pou ou kapab konnen kòman ou menm ou kapab deal avèk sa. Epi nimewo 4 se vi sosyal ou ap fini nan yon sans pou yon ti bout tan ki yon ti kras long, ok, kòmsi jan m di sa ou pa pral vrèman gen tan pou nan yon sans soti avèk zanmi w ke zanmi w sitou ki pa gen timoun, kòmsi si ou se yon moun ki te renmen soti, al nan ti fèt, al nan ti pwogram tou sa, w ap fè yon bon ti tan kote ke ou p ap ka fè sa yo ankò avèk zanmi w ki pa gen timoun. E sesi tou, ou pral vin wè, w ap plis nan yon sans eseye zanmi ou di mwens eseye fè pwogram avèk lòt zanmi w ki gen timoun nan yon sans, ok? Kòmsi tou, menm lè kòmsi ou ta vin gen yon moun ki ap babysit pou ou nan aswè, ou ta vle fè yon ti soti al enjoy ou, w ap wè nan yon sans sa p ap twò vo lapèn paske Sof si moun sa ta tou rete nan lajounen tou pou l veye timoun nan. Paske aprè ou fin pèdi nwit sa, epi lè w vini ou wè pou w al pase jounen an ou pa ka dòmi, pou w al pase jounen an avèk timoun, w ap tèlman de movèz imè, ou p ap ka kontwole, w ap wè w ap di, waw se pi move eksperyans mwen, se pi move desizyon ke ou menm ou te pran pou te al nan pwogram. Epi, ou p ap twò gen tan tou pou sosyo medya yo, tankou Facebook, tout bagay sa yo. Yon mwen ki te tèlman renmen Facebook, dèfwa mwen konn fè nan yon sans yon jounen m pa al sou Facebook. M konn fè ya 2 jou prèske, sitou aprè m te akouche a, m te fè yon bon tan, m pa t janm te monte sou Facebook vrèman akoz ke mwen pa t gen tan. Donk, atann ou a sa yo, sa yo pral rive, ok. Senkyèm bagay ki se pa gen okenn tan solitid pou ou ankò. Kòmsi si ou se yon moun ou te konn rete ou di, ah, m renmen pase ti tan pou kò mwen, mwen renmen pase ti tan pou kò m à la nature, mwen renmen pase ti tan m pou kò m ap li, tou sa yo. Sa yo pral fini pou yon ti bout tan, ok? Paske w ap toujou gen yon bebe, dèfwa menm w ap, si ou pa twò gen moun tou, w ap reyalize menm nan twalèt pou w ale, fòk ou ale avèk timoun sa, w ap manje, timoun sa ap avè ou, w ap fè tout sa yo. Donk, jan m di ou an, ou p ap vrèman genyen yon vi solitid ankò. Epi, sizyèm nan, mes chéries, malerezman, sa konn rive. ke vi seksyèl ou chanje, ok. Lè m di sa, se paske dèfwa ou gen dwa rete, ou fatige, nou fatige, ou wè ou fin pase nwit lan ou pap dòmi, epi ou fin pase jounen an tou wap pran swen bebe ou tou sa, travay nan kay, sitou si ou al travay tou, donk tou sa yo. Epi ou vin fatige, ou pral wè letan nan aswè, se pa kòmsi ou menm a mari ou, ou di mwen se pa sèks ke ou menm ou te kapab nan yon sans al fè nan aswè, donk tou sa. Wap wè sa yo, wap wè sa pa gen tan. Men pou m di ou, fòk ou repanse sou sa, paske maryaj ou a, ou dwe ba li premye plas, ok? Se vre ke li yon ti kras difisil, men fòk ou kreye tan ou pou konpanyon ou, fòk ou kreye tan ou pou maryaj ou, paske se vrèman bon pou ou kapab pran swen mari ou e pou ou kapab pran swen tou fanmi an. Paske si nou pa vrèman gen tan yonn pou lòt, sa pral vin fè nou, nan yon sans, mwens rapwoche ke nou plis rapwoche de lòt. Ok, epi tou si nou pa kontan nan relasyon an, sa pral vin afekte timoun yo tou, timoun yo pral vin pa kontan, ok. Donk se vrèman enpòtan pou nou menm, lòske nou genyen timoun, pou nou konnen ke sa pral rive, donk pou nou ka travay sou sa, pou nou menm, pou relasyon nou tou kapab toujou an bòn mach. Ok. Epi, setyèm nan, mes chéries, w ap vin reyalize ke ou vin pa nan yon sans egoyis ankò, kòmsi ou vin renmen pataje. Paske, m pral ba nou eksperyans kòmsi ki fè mwen di sa. Lontan, lòske mwen te konn soti, lòske mwen potko gen timoun, depi m ap soti, m ap achte yon bagay, se plis tèt mwen m te konn wè, se plis tout bagay mwen achte pou mwen. Men dèfwa kounye a la m konn soti pou mwen al achte yon bagay pou mwen, mwen tounen m pa menm prèske achte pou mwen, men mwen achte pou Blondine, mwen achte pou Denny, epi distans pou kòmsi mwen gentan vin sonje pou mwen achte yon bagay pou mwen an, m vin gentan fatige, epi mwen oblije kite store la, e dayè m pa twò renmen shopping jan m di nou an, men dèfwa si mwen avèk zanmi, sa petèt kapab yon ti kras fun, men pou tèt pa m, mwen pa vrèman, vrèman renmen fè sa sèl. W ap wè tout sa w ap vin panse, tout bagay pou w achte, se pou timoun yo, se pou timoun nan, epi tèt pa w, w ap prèske nan yon sans bliye tèt pa w. Donk li vrèman enpòtan pou w kapab konnen sa pral rive pou ou menm, pou w mete ti tan apa pou ou, pou ou menm ou kapab fè tèt ou plezi tou, achte ti bagay ou ki ap bon pou ou, ki ap ede ou tou. Uityèm nan, mes chéries, ki se devni yon manman, se pa yon bagay ki fasil, ok? Sitou si ou menm ou vle leve timoun ou trè trè byen, ok? Kòmsi ou vle fè yon bon travay, nan yon sans ou kapab wè sa vrèman, vrèman difisil. Paske jan kòmsi sosyete a wè timoun ou, se konsa ou menm yo pral wè ou. Donk, tout travay ke ou ap fè, se toujou veye aksyon ou avèk timoun nan. Se yon onè pou ou menm ou kapab yon manman. Jan m di w lan, se yon bagay ki pa fasil, sitou si ou menm ou vle yon manman, yon bon manman, ou vle kòmsi timoun ou vrèman kòmsi gen yon bon edikasyon, ou di mwens tou yon bon, jan yo konn di, ou leve timoun ou byen. Donk sa nan yon sans kapab yon pwa lou sou ou, e jan m di ou an, an cheri moman an pa kòmsi tòtire ou, paske pèsòn pa pafè, epi jis an cheri moman an, epi jis eseye pou ou kapab fè kòmsi lekti zanmi ou, paske tout bagay yo ekri, kòman ou menm ou kapab yon bon paran, tout sa yo, donk pa neglije li sa yo menm yo kapab ede ou. Nevyèm bagay, mes chéries, atann ke ou pral genyen chanjman nan kò w. Ya, ou pral genyen chanjman nan kò w. W ap genyen chanjman petèt ou kab genyen nan gwosè ou, petèt tou avèk letan sa kapab chanje, men w ap genyen chanjman tou nan sen ou yo, sitou si w ap bay timoun ou tete, ou vle sa, w ap genyen chanjman nan sa yo tou ki pa deranje m mwen menm. Epi tou, jan m di ou an, kòmsi ap gen anpil chanjman. M genyen, Denny genyen 5 mwa la, gen anpil rad mwen genyen, m poko janm ka mete yo toujou, e m pa kwè ke mwen pral ka mete yo, paske mwen pa twò twò gwo pa rapò a jan m te ye ke sa, se jis mwen remake ke m te kapab di kò m ouvè. Nou wè sa m di an, kòmsi atann ou avèk sa ke kò w li menm li pral vin nan yon sans ouvè, ou ka. Se pa paske m di ou p ap nan yon sans swa sexy, ou di mwens ou p ap vrèman bèl nan ou ankò, men atann ke kò w ap chanje, ka gen ti chanjman nan kò w, ok? Donk avèk le tan, avèk spò tou, ou kapab reprann yon fòm ke ou menm ou te gen, men m pa kwè ke l ap a 100%, ok? Men jan m di nou an, se tout byen. Epi dènye bagay la ki mwen vrèman renmen, se lanmou ki egziste ant timoun avèk manman. Pa gen yon moun ke w ap plis renmen ke pitit ou. Yeah, I know. Menm mari w. Yeah, ou p ap gen yon moun ke ou menm w ap plis renmen pou yon moun ke ou wè ou bay lavi. Ok? Yeah, ap gen yon lanmou e timoun sa tou, w ap wè kòman kòmsi ou vin renmen li, ou wè timoun sa li depann de ou pou tout bagay. Yeah, tout bagay sa yo, jan m di nou an, se vre, pou vin yon manman, li gen des hauts et des bas, men li merite tout sa yo, ok? Li merite tout sa yo, se yon bon sakrifis ke nou menm nou deside fè avèk kò nou, avèk tout nou menm, pou nou kapab yon manman. Donk mwen vrèman kontan pou m te kapab pataje sa yo avèk nou. Se pa paske kòmsi m ap fè nou pè si ou menm ou poko manman, men mwen jis di ou reyalite a, ok? Mwen jis di ou verite e tout bagay yo bon, ok? Malgre ou wè l gen des hauts et des bas yo, it's all good, ok? Mwen vrèman enjoy mommy life. Mwen gen 2 pitit, jan ke nou konnen. M vrèman kontan, mwen renmen timoun mwen yo e sitou lè y ap di, non, m pa ka di lè y ap di, men lè Blondine di m, I love you, tout sa, epi, ya, ou konnen ke timoun nan vre, li renmen w, timoun, yon lanmou, timoun, pèsòn pa ka chanje sa. E Denny tou, lòske dèfwa m ap ba l tete, kounya la li manyen vizaj mwen, li ap mete ti dwèt li nan bouch mwen, tout sa, ya. Ya ma chérie, m te kontan pataje ansanm avèk nou. Ale sou chanèl Flo a pou ou menm ou kapab wè videyo li a, kisa ke li menm li di. Lòt bagay ma chérie, m ap mete chanèl Flo a la, yonn nan la yo pou nou, pou nou menm nou kapab wè, pa bliye tcheke li, m ap vrèman kontan sa. Ok, mèsi pou tan nou, mèsi pou like, kòmantè ke m konnen nou pral kite pou mwen. Epi pa bliye abone si ou menm ou poko fè sa. N ap rejwenn nou pwochèn fwa nan yon lòt videyo. Mèsi, bye bye.